mou kadi lak, lou kadi lak zero. Kounan la, kounan la ferjou, lè nan kade, kade, se on valiz fèm mou, mi se passe nè kou la. Valiz tak nè kou kadi lak la, se on valiz fèm mou, mi se passe nè sè ti la. Gidwa se ketnèk kache, gidwa se ketnèk ki vwe valiza pou bejjin, gidwa se rik chaka ve tou, ki achte valiza pou bejjin, ebi kadi lak mou valiz la, li bon zè zè mou gason, ebi l'passe kè, ha, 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 Valiz sa mi jopaze nan sensil la la. Gidwa se Richard ka ave kache valiz ay? Nan Kanal Street? Bon, Richard pou tet li. Richard pa jen met gouti nan pilon. Ni ama, ni ni ay nan. Avite, ou bon se Richard? Ou bon se Richard ka ave? Ta pre la chityon bou valiz ba Bedjin? E valiz sa nouvel gwen mwen mwen? Se Richard ka ave kache bou Bedjin oui? Kou na kadi la pren libe de son bou valiz? Richard ka ave nan Kanal Street lan sè? Tenisi yaka ve nanivon e e e me li ve e 60 dolar, 50 dolar. Rishaka vwa mwen do deskivan, 200-300 dolar. Dikya mwen mwen che. Rishaka yon plis kaye, wikye tenisi. Rishaka yon kaye likwa. Rishaka yon vwa kaye nebat 20-30 kaye la. Rishaka eh. mwen mwen goutine pe Michael D. Rishaka mwen mwen goutine pe Rishaka ve. Non men che. Eksyo vwa gen foli sa. Eksyo vwa gen foli bizis pou yon gen kop pou yon gen kaye. Pyo fon lot bagay. Wapwe se ti gigye sal, kap touche desa sekand dola, se ou ge foli meti amani bebe riguchi, pwene nega fe desa sekand dola, pwene guchi panan pou sa. Awa di sa kadi lak fat kan venit nan pilala, bot sa tekan nan mil sekand dola, kleran man palela. Sa ou bot mil sekand dola, pwene bot sa pa egziste. Bot ki nan piye kadi lak la pa egziste, e mwen kap palela. Mdi nou sa mchekel, mdomi, Malangouès, malangouès, l'exjoué, m'cheke l'mbajonne. Et l'âme de kajonne n'a authentique, m'cheke bot Kadilak Avait dit me faire vim tout matin là, et imbécile la photo, comme si son habitant, so habitan bon son qui est porte porto mouesta. Et musique qui sauve Kadilak. Parce que l'homme vie habitant ça, qui prend vieux bot ça maintenant, il n'y pas, il pas, il n'y a pas, il n'y a pas, il n'y a pas, il n'y a pas, Kounye la, valiz sa, bon valiz sa, enan 2.500 dola. Bon valiz wazen nan kou la, enan 2.500 dola. Bon valiz la. Sa. sa men di bon bot sa, ki ta sepose nan piye Kadila ke tap nan 2.000 ou 3.000 dola. Bo, Kadila ke apye pou 500 dola, pou 600 dola. Kounye la, konten Kadila kach ton bon gouti, menm di gouti, konm si, on bon Louis Vuitton.

Ay di ne, abitè gwo koze. Abitè se gwo koze, kou da pou kadi lak pansel gen li viton nan pien. Pou nou al pansel kon valiz, ki pa, valiz si yaman, si ba, boye, asen, e valiz fèm. Si yaman ti man bay al tchèk bwe, valiz sa k pasè nan sen e valiz fèm nye. Sa e pa valiz gason. E mi chè pa rap gen, kop tou pou lache valiz sa. On ti man lè yon ka fè, e 500 dola pa gig, mi chè pa lache valiz sa.

Pou nanye vye moun sal sa yo, wim baka, kom si, nanye go boye, si la fe di moun, monsye, an ni kaba moun di, kade bot kadilak la, monsye? Kade bot kadilak la? Yo, mbo zan mim ki fe vilap met Louis Vuitton, monsye yo, yo, a cheke bot sa mwen, monsye di mjimi, monsho de zonan pi lwi, wonsa veman pi lwi, bot sa pa existe, non? Ha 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 Sasoum bòt China, e China kfre bòt sa, li bakoun kote sa yo bòt diap. Mèm paspo kadilak pake, mèm fote paspo kadilak pake. E ba fote li, pou li lalpase li fre, pou li lalpase li rivelop tout de, li tout kote, jab, habitant habitant. Kose, li fray, li rojame, pou diap abitan, retabitan. Nè kik rentre CONNOMO STAE GOKO ZE, koun alpase li fre, li passe la bi. Misi bòt gojèm pou mwen, mbòt gojèm mwen misi anjèm mi yon anvim. Il est distant, il soit distant loin votre job. si dans le les des premiers vidéos, monsieur où elles sont comme si c'est bon Jack mis mission talent. Nous quand c'est bon pas par mission talent, mais après talent zéro pas grand encore. On a vieux fatras ça. Pour le temps de New York, il y a beaucoup les pour ça. Si qu'as si la guimant les, si bon comme mission un visa vrai mais si tu pas avec visa, pour la je nous y a quand les vieilles porteurs non plus. Y a taboulé la New York City. Awenye, sa son vie bot kanal sütwi. Unan kek jema le rezi, kek biya ta gaz li genye. Unan yo fe viya prata gaz. Demi da yon an iti tout. Blondedi kite kadi lak. Epo man ouzo. Blondedi kite kadi lak. Mwen kap pale, misye. Blondedi paret sou kadi lak. Epo wabi itenwi, nek feywi. Epo ou sari blondedi. E do sek vin joun mwen, mwen se fo gren kaze. Kadi lak kaze blondedi.

comme si, pas comme mon entourage, monsieur. problème avec Cadillac, li qui la pas comme mon entourage, li ki vous dit, mon cher Cadillac, ça n'a plus la bon, non? Mais le monde entourage, monsieur, pas qu'on tout. Parce que le monde entourage, monsieur, pas jamais voyagé. voyager. Le monde entourage, monsieur, pas j'aime entré dans le Parce que ça, monsieur, quand on dit 6-7 ans, je chercher contre 6 bottes là-bas. Là, vient me blanc, blanc, et ça, ça, c'est là. Blan di m li vitou bakan m bot kadi lak la. Ah. <coughs> ebyen eh ti fatrasayon, ebyen eh ti fatrasayon gen fo livre kon. Blan deklare, m li di, blan di m li bakan m bot kadi lak la, ki yas ki fe bot sa? E pou m, -m, m garanti nou, m sot nan mol la, m sot nan louria, m tsekel, epi lakala, m entre laka la, m pren nan m abdomi, avan chowa,

Domi pou mè sèk fwa, nè non chache bot kadi la kwa. Mè konè la, mè konè la tabal di la. Konè la, kèk vye mè alè rezige New York pou diab, kèk vye Atagaz, kan, kanal street, ki prensè wè pa mè sèk. E la mè ti nè gyo, debo gwo vre ajo bak Afrika. Debo gwo mout avyon bak Afrika, kèk. De pou kon mout avyon pou al rentre nan bou mol seryo, kote pou ap gade kote yo van rad, ou pa ka frekan. Adi vye kade lak moun sal, pa ka frekan. Paske ou pou kon jem mout avyon nan viyo, ou pou kon jem mwen mol seryo nan viyo, ou pou kon jem mwen tenon livi ton seryo nan viyo. Ou soti va ka bon, map triket ton da wote. Map mende bot sa, kote bot sa soti. Ki mak bot sa, ki ha ha ha, Après les grues, et après, après les grues, et greys, et ça yo, et, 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 bah, et Grece Luxury boutique, après l'el, après m'appré ou même qui un bon bot, ou même qui a un bon Louviton, et les Greys. Et, 7, et 7, 7, 747 257 77 76 et 702 56 08 01. Et là, vous avez tout le bon bagage. Authentique, mauvais. Et Kadilak, si les voulez, bon, bon, bon bot, si les voulez, bon, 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 il est là. Il est dans le numéro 100 N ap jero pati ou sou ti vaka moun sou yon sal. Se nan yon tan moun yon lan, m baka sou pou gam kadila kaljo nan yon tasan. E pi denk sa yon gen foli frekan, e yon dis e yon tat, kade yon tan wantis? Kade yon tan wantis? Mou konyan lan moun baka bala ven lon, e pi ti valis ki pon dje. Ti valis ki pon dje la, ou valis foun moun. Ti valiz ki panje bon bo, bo, komisi bo kom si bote bo alo Kadilak la, sou valiz fèm niye. Si seman si mabay al cheke, pote alo ki, e menm di, ti valiz a sou valiz fèm, bou valiz anan 2000 lola. Bou valiz wase nan, lana, li, li koute 2000, 2500 lola. Mwen konen viye povman li risal sa, lak te kou Kadilak, tak gen komisi 2600 lola pou lage l nan valiz. E ba fot li, Si Alibaba ka frape. Si Alibaba ka frape. La si Alibaba la la so. la so équipe, oui, là, ka frape. La solusyon e sel de aso. E sel de aso ekip wila. Kom se ki ka di jimi donje. Ou ki resu. E ti men ya se yakon bozabye. Se sel de aso ekip wila. Ki ka di monshe jimi donje. E negyo kon sabye. Sel de aso ekip la. Ki ka rele shwa pou di monshe jimi donje. Ou ki resu. Pase bagan yek sou mi se lak bon. Miswa gen yeng monsou li, moun pa bon, vie chen detan ba, vie chen etyemay, mèm de etyemay, vie chen etyenem. Vie chen wane kou kazi lak, vie chen etyenem yoy. Vie chen wap gade nan kou kazi lak yoy, se vie chen etyenem. Li ba jen batin nan vilbo diyab, tout sa avoye balise kou bagay. A di kou nan, lan ale vie kazi lak fatra. Mè nan ki sal n donbe, mè nan ki sal n donbe, mè nan ki sal n donbe, epè yon nan ki sal ka fe frekè, ou pa chèm voyaje nan vi ou. Ou pa chèm voyaje nan vi ou, kou nan sechi tabou an vie malè rez nan Miami, kou nan vie malè rez nan Miami, sevo eten ten ba ou. Kou nan nan anan se vie malè rez nan Miami, gade salve ba ou. Gade ou vie bot, ou vie bot. Ava di bot katilak la, li yon tra tout zamdlo ou. Tim matim an bay vinde matim. Bote ki nan piye kadi lak la, li yon tika tout zamdlo. Debi l fe midzi, mba kadi lak defi met bote sa. Debi l fe midzi nan bote loprense, mba kadi lak defi nan boso lèm lèm bote sa. Piye mi sa pwè di fenomal. Mba kap pale mi sa. Sa wè di bote ki nan piye kadi lak la, li gen zamdlo, pou lè kom si pou lè sole lè avayi mi se, e bi mi sa flit e eh, flit e eh, flit et lò sou lè. Awe di bot sa fanu, yo yo fanyo yo tu fanyo bayk zamdlo laden. Bot sa yo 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 fanyo yo tu gen zamdlo. E bot kadilak la son bot ki gen zam a tout zamdlo laden. <tipanik> Kou na yo wal demot si fin demot si msen kapap. Bot ki ne biye kadilak la yo. Ma, ok. Li fini. Mame ma tiye fat ka zala. Tiye baswoy. Tiye si, baka mou fat ka. Tiye baswoy. Meti ki fatra sa la, meti ki bot la. Ok, on ale. Ta ve di, bot kadi lak la, bot sa pou bose del, ya ven nou avek ou tout zam glou. A ve di, bot kadi lak la, son bot ki vin avek zam glou la den. Asko la de san, ya ven ou ti zam, bo ap vide glou sou moun chichichich. E kon sa bot sa vini, bot la vin avek tout zam glou. Mba yi kadi lak defi, meti bot sa bo midi in nou. E. piye l kakene, kakene pwantife. <t 'en> Awa di, kazi lak mwen bwot sa bo ine, bo midi, piye mishak pwantife. Nou e problem bagen vi sa? Nou e problem loun ek bagen vi sa? Kou na tout se achete pou, pakounen, ou mwete l wafet jwale, oye mgen bo louvi tona piye mwen. Sa, son bwot, bon bwot la nan, 2000 koumen dola e kazi lak. Kazi lak, bon bwot la nan, 2000 dola. Si valiz wane mou lan nan 2000 komi dola. Po diyab wap do mi nan koridro, le lap le do me sebo, ki do ap met sou tabou, wak an baye sayo,